10 peyi ki te plis pezib sou tè a an 2024. Ane a fini, se te yon ane ki te gen anpil tibilans, nou pral gade ansanm 10 peyi ki te plis pezib, ok, pandan ane 2024 la. Indice de paix mondial, Global Peace Index. Se yon rapò ki te pwodui pa Institute for Economics and Peace. Donk, se yon enstitisyon ki gen plizyè ane depi l ap pwodui rapò chak ane, ok, nan mond lan, ki lye avèk èske genyen plis lapè oubyen èske gen mwens lapè nan peyi yo. Ok, donk yo pral itilize 23 endikatè. Pa egzanp, yo pral kolekte done sou krim vyolan, demonstrasyon vyolan, gè ki deklannche, peyi Nasyonzini sipoze depanse lajan pou mete sekirite, ok, moun ki mouri nan konfli entèn, enstabilite politik, eksetera. An rezime, yo pral kolekte done nan 3 domèn. 1, sekirite ak sirte nan sosyete yo. 2, konfli nasyonal e entènasyonal. 3, militarizasyon. Donk, pou yo pwodui rapò endis de pè mondyal la, yo klase peyi yo sou yon echèl de 1 a 5. Ok, 5 lan reprezante pi wo degre de vyolans. Donk, premye peyi ki te plis pezib nan mond lan an 2024, se te Island avèk yon skò 1.112. E dezyèm peyi ki te plis pezib, se te Irland avèk yon skò 1.303. E twazyèm peyi ki te plis pezib, se te Otrich avèk yon skò 1.313. E katriyèm peyi ki te plis pezib, se te Nouvèl Zeland avèk yon skò 1.323. E senkyèm peyi ki te plis pezib, se te Sengapou avèk yon skò 1.339. E sizyèm peyi ki te plis pezib, se te Swis avèk yon skò 1.35. E setyèm peyi ki te plis pezib, se te Pòtigal avèk yon skò 1.372. E uityèm peyi ki te plis pezib, se te Dànmak avèk yon skò 1.382. E nevyèm peyi ki te plis pezib, se te Sloveni avèk yon skò 1.395. E dizyèm peyi ki te plis pezib, se te Malezi avèk yon skò 1.427. Donk, men 10 peyi ki te plis pezib nan mond lan, selon Institute for Economics and Peace, ok, ke yo itilize yon echèl de 1 a 5 pou evalye endis de pè mondyal pou ane 2024 la. E yo fè konprann kantite konfli ki te genyen pandan ane an 2024 te rive nan pi wo nivo l aprè Dezyèm Gè Mondyal. E yo menm fè konprann ke gen 92 peyi ki enplike nan konfli ki andeyò de fwontyè yo. Ane 2024 sa a, se yon ane ki te gen anpil tibilans, men sepandan gen peyi ki te trè pezib. E si w gade nan kat sa a yo, w ap wè peyi ki an vè yo, vè fonse yo, se de peyi ki te trè pezib. Gade mas tèritwa Kanada a la a, Kanada se onzyèm peyi ki te plis pezib nan mond lan an 2024. E peyi ki an wouj yo, se flanm dife yo. Kòm bonis, nan 163 peyi sa yo, yo te evalye nivo de pezibilite ki gen ladan yo a, si m ka di l konsa, Ayiti plase 143 avèk yon endis oubyen yon skò de 2.827 nan echèl 1 a 5 lan. Happy New Year! Bòn ane 2025!